Kot Kalash? Poukisa l pa la? M pa konnen, men m te rele l wi chèf la. Pandan w rele nou an, m souke l, m di Kalash, Kalash, men bòs la vini, ann leve. Bon, m pa konnen, men l ap vini wi chèf mwen paske m te souke misye. Sa k ap pase Kalash konsa? Sa k ap pran Kalash la? Ta sanble sa w di a se pa vre. Yo di Kalash m la, m deyò a. Lè fini pou l pran tout tan sa. Grenn Kalash genlè plen men l. Eskize m wi bòs mwen, m pa konnen. M te ka rele misye ankò. M pa konn si w ap dakò. M pa konn si w vle m fè sa, chèf la. Non, pa al rele Kalash ankò. Nou te gentan rele l yon premye fwa, nou te di l m deyò a, li pa vini, kite l. M ap koresponn avè l. Oke, tankou jan nou ka remake, m vin leve nou bonè. Se pa yon abitid. Men, se paske nou gon misyon ki an priyorite. Kisa m vle di pa la? Gran chèf la, gran bòs la, li mete nou alarechèch de moun. E ta sanble, daprè jan l pale, de moun sa yo trè enpòtan pou li. E l menm di, vi ou mò, pote yo ba li. Daprè rechèch ke m fè pèsonèlman, m poko janm kwaze a moun sa yo. E tout lòt moun m mande, yo pa rekonèt yo. Kidonk, kòm gran chèf la ap mete m cho, se sa k fè m vin rele nou bonè konsa pou nou wè kisa n a fè, pou m mande nou èske nou youn pa rekonèt, oubyen te rekonèt, oubyen nou pa sispèk moun sa yo, oubyen n pa t kwaze a moun sa yo nan yon zòn. Paske yo enpòtan anpil pou gran chèf la. Oh! Mezanmi, tann dat sa! Talè, nou pa t di n te fini? Nou di nou fini epi n fè tann dat sa epi m kanpe m ap tann nou, valiz nan men m, malèt nan men m lou. Ta sanble nou pa t fini vre. Antoulèka m soti, m al tann nou deyò a tande. M deyò a. Oh, e pa e lè w kanpe w pa al frape? Talè, talè Aya fon ti tann. Mennaj la pral soti la. W ap tann li soti anvan. Ki mennaj sa? Ricky? Oh, ou pa konnen mwen ma Ricky Aya? Ou pa konnen trè byen Ricky se mennaj mwen? Poukisa kesyon dwòl sa? Ou pa konnen mwen ma Ricky? Ah, machè Tezen, se pa le moman Tezen. Ou wè yo antre nan gwòt la yo pran tonton m. Tout efò, tout sakrifis nou fè, yo al avè l. Pou vin la, olye w antre, se kanpe w kanpe deyò a, w ap fè ti jwèt womans, ti bagay. M ka eseye konprann, men sa se pa moman sa se pa pou sa Tezen. Pou dayè nou pa t menm sipoze la a menm. M ka eseye konprann ou te di Ricky pral Okap avan l ale, ou anvi wè l fò w ta wè l. Epi mwen menm m di oke pa gen pwoblèm, n ap vin la. Men pa bliye nou gon plan pou nou al sove, pou nou al delivre, al libere tonton m Tezen. A machè Tezen ou pa serye. Oke, èske w te frape? Èske w frape, Ricky di w l ap vini. Vwala! Menm frape w pa frape, ou rive ou jis kanpe, se womans, se bagay, w ap tann mennaj la. Oh, Tezen, Aria, sa n ap fè la? Sa k pase? Gon pwoblèm? Sa k pase? M pa t panse m t ap wè nou ankò non. Tout bagay anfòm? Non, pa gen anyen non cheri, pa gen anyen. Pa bezwen enkyete w. Aria ti granmoun k ap fè kou rèd, k ap fè jalouzi pou jenn fanm. Kòman sa? Kòman l ap fè jalouzi a? Non e pa vre, e blag m ap bay, e jwe m ap jwe. Tande non, se anvi m te anvi wè w la wi cheri. M te tèlman anvi wè w, anfen. Lòt bagay ankò, yo pran gangan wi. Nèg an wouj la. Nèg an wouj la te lòt bò a, ki te deyò a. Misye debake a minwi, misye vin la tout on priyè. Mwen menm avèk Aya, se bon pye nou k mete nou deyò. Malgre nou fè sa n te kapab. Aya anplwaye tout taktik li, a, anyen pa mache. Sa k pi rèd la, misye gon priyè l ap site. Non sèlman priyè sa a akable Gangan kòmsi li twomatize l, li fè l tankou s on moun yo anestezi. Epi, mwen menm, depi priyè sa ap site, m pèdi tout pouvwa m yo. Lè m di w sa, cheri, bagay la te vrèman myèl. Depi yè swa n pa janm kole je nou. E sa k fè n pran lari la wi. Kounye a mwen Maya, se reflechi n ap reflechi la, n ap reflechi pou n wè ki fason Kòman pou n fè pou n al dèyè gangan lòt bò a? Kounye a wè m tou di Aya, avan n ale, ban m pase la pou m wè si m wè w. Talè, lè fini w di w pral dèyè l. E pa gangan w di w pral dèyè la? Ta sanble m pa konprann. Si w di nèg an wouj la pran l, y al avè l. Si m byen konprann, se sa k pèmèt ou lib la, pa vre? Enben, nèg an wouj la pran l al avè l. Kite l kote l ye a, kite l! Ou lib! Wi. Ta sanble m pa konprann. Men sa m di a m wè se lojik wi. Li te kenbe w an kaptivite. Gen towo pase towo, on lòt towo pase l pran l. L al avè l. Ou lib. Lè fini w pral dèyè l? A, ta sanble m pa konprann. Kite l kote l ye a. Nou lib cheri. Bay, m panse w t ap di m, n ap tou al ansanm, n ap tou al Okap ansanm, nan kay manman fèmen an, li t ap ban m yon chanm ladan l, epi nou t ap marye, bagay sa yo, kòmsi w t ap madanm mwen, m ta pral travay, m t ap ba w kòb pou fè manje, bagay sa yo, nou t ap fè timoun. E sa m panse? Kòman w pral dèyè l la? Kounye a la, lè w al dèyè l, l ap vin di w pou w ret ansanm avè l nan vye gwòt zo mò yo ankò. Ta sanble w pa byen nan tèt, Tezen. Kite l kote l ye a. Sa w pral dèyè a? Sa w di la, ta sanble m pa byen tande. Se kòmsi m tande w di piga Tezen ede m al chache tonton m pou l kite l kote l ye a. Se pa sa m tande w di la? Ou pa wè tèt ou? Gad jan w engra, vòlè. W a sonje si w la se gras avèk tonton m. Lè manman m t al vann ou kay tonton m lan, si se pa t tonton m, lè konsa ou t ap mouri wi. Epi lè fini tou, kote tonton m ye a, tonton m pa fè anyen pou l la non. Se koz de ou menm, koz de manman w, koz de fanmi w wi k fè tonton m la. Dayè tonton m pa konn al chache moun kont non. Se paske m t al sove manman w, m t al sove papa w, m t al sove manman w ki fè tonton m ka kote l ye a wi. Sa tonton m ta pral chache nan nèg an wouj? Se ou menm wi ki fè tonton m kote l ye a, paske m t al dèyè sove nou. Bon m deplase la tande, paske si m ret la l p ap bon pou ou. Teze m ale, m al kanpe lòt bò a m al tann ou. Bon, si w vle, kòm mari w di, ou pa bezwen al ede m sove tonton m. Si w vle ale, si w pa vle tou, m pral pou kò m. Ok avan tou, èske nou pa t gen kesyon pou mwen? Tout bagay anfòm? Wi, pou mwen tout bagay anfòm wi, m pa konnen, m pa konn pou lòt nèg yo. Bon, mwen menm chèf mwen, m pa gen kesyon non bòs mwen. Sa m di w la, m pa gen kesyon. Sa vle di, nanm nan, m santi m nan fyèf mwen, m santi m nan po m. Ok, m t ap bliye sa kòmandan. Pote plis gwòg. Wè sa m di w la, lè n pa nan misyon konsa, n ka sou, wè sa m di w la, n ka gwòg, nou ka bay, wè sa m di w la, nou ka tout bèt, nou ka tout jan. So, fè kòmand plis gwòg pou baz la, pou yo vin livre nou kliyan pi bonè, wè sa m di w la, pase depi n pa nan misyon, nou pa gen sòl nou pral kraze, nou pa gen tèritwa nou pral pran, wè sa m di w la, fò n dèd, fò n bèl, wè sa m di w la, chèf mwen. E sa sèlman m t ap di w wi, bèl bòs. Mwen bèl bòs, ou gentan konnen m deja. Ou konnen mwen, e ti bòs mwen mole, e ti bòs mwen m pa negosye. Wè sa m di w la, se pa di m di w, bòs ou ba nou an twò piti non. O, o gran jamè. Ou konnen m pa t ap janm di yon bagay konsa. E pa sa m di zozo m. Konnen m pa t ap janm di w sa. M pa egzijan. Men, sa m ta renmen di w, si w te ka fè yon fason, oubyen w te ka fè yon jan, pou w te ka fè nou jwenn li pi souvan, pou w te ka fè nou li l pi souvan, o, se pi gwo bagay ou te ka fè nan vi m zozo m. Pase mwen, se fè aksyon epi woule l. E sa w sèlman m fè, apre sa m pa fè anyen ankò. Wè sa m di w la zozo m. Ebyen se sa m t ap di w wi zozo m. Apre sa, pil respè pou ou wi, e ou ye wi bèl bòs. Mwen m anfòm bòs la, m anfòm. Kite koze pran priyè. Ki de moun sa yo gran chèf la bezwen la? Esplike nou plis de yo. Yon moun ki rekonèt oubyen ki konn wè ti nèg sa, leve dwèt li. Pa gen moun ki rekonèt ti nèg sa? Je nou pyès la pa janm tonbe sou moun konsa? Sa n panse mesye? Mwen m pa rekonèt misye non. M pa konn misye non. Ok, e dam sa? Nou pa rekonèt li? Pa aza nou pa konn wè l okenn kote? Je n pa janm tonbe sou li? Ta sanble n pa rekonèt youn nan moun sa yo la, bòs la. Kalash! Ret kote w ye a. Kanpe kote w ye a, pa avanse non. Men n ap vin pou ou. M renmen w se vre Ricky, e m konprann sa w di a, m konprann ou. Men, Gangan pa fin yon move moun. Reflechi byen pou wè, konprann byen pou wè. Lè w te lòt bò a, lè m t al dèyè w la, li te bat mwen, pa vre? Li te ka chwazi di vann vann nèt. Li te ka pa t dakò echanj lan wi. Li te ka pa t dakò aksepte pran lò yo. Li te ka pa t dakò aksepte pou m te rete, pou nou touletwa, pou l te ka libere nou. Sa w di a se vre, m konprann ou, men, si m aji jan w di a l p ap bèl. Paske Gangan pa fin yon twò move moun pase sa. Nou prè wi Ricky, vin non. Ann al non, n ap deplase wi. Wi, fon ti tann mwen silvouplè, m prèske fini. M gon dènye pawòl m ap di la, silvouplè. Oubyen nou mèt mache, nou mèt mache m ap rejwenn nou. Oh, sa Ricky di m la mesye? E pa Ricky m rele a? Sa Ricky di m la? Oh oh! Non, kap Ricky genlè pran van? Ricky timoun, n ap deplase, tout moun fin pare, tout granmoun fin prè, yo rele Ricky pou Ricky oze di tann li l ap l ap di yon dènye pawòl. Ki ranstay sa? Bon Ricky vin jwenn mwen avan m al savonnen w lòt bò a la. Bondye fè w konnen m tou. Ah monchè Eric, ou egzajere twòp kite timoun nan. Ricky pa timoun ankò non. Ou jennen l twòp Eric. Ou pa wè pye Ricky ap pèdi tè, ou pa wè Ricky fin jènjan nan men nou. Ou jennen timoun nan, ou jennen timoun nan, ou pa janm pap fè bri sou li. Ricky ou mèt, ou mèt fin pale. N ap tann ou tande, fin di sa w ap di a n ap tann ou. Fò bay timoun nan yon ti espas tou oh oh ah monchè. Ok Tezen e kote n te ye ankò ok ou sot di talè a si w aji tankou jan m di w la l pap bèl enben si w fè lekontrè w ap parèt tankou yon fanm sòt tou tande kounya la lè w fin libere l li pral di w fò w respekte akò a fò w respekte kontra a fò w toujou ret ansanm avè l enben degaje w degaje w sè m nan mwen renmen tanke m a ou lè m pale avè w m panse w ta tande enben pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm ale al libere gangan w al libere gangan w pou eta gangan w nan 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 tou a nan gwòt la ki plen zo mò a degaje w ale al libere gangan w. Tann dat sa kote w te ye Kalash? Depi tann dat m la m rele nèg yo tout nèg yo vini tout nèg yo reyini la malgre nèg yo al rele w ou pa vini sa k pase? Ou pa t konnen m te la? Non, m pa m pa t konn sa non chèf mwen. M pa t panse w te la non. Bon okontrè, se pandan m anba a m tande yon bri anlè a, epi m di bon, kòm m pa wè nèg yo, ban m moute la pou m vin gade ki bri sa, kiyès k ap pale anlè a. Wè m tou wè nou wi chèf la. M pa m pa t konn si w te la non. Lè fini, yon ti jan bonè, m pa se pa yon abitid. Ou pa konn abitye reyini nou a lè sa a bòs mwen. Antoulèka e pa fòt mwen m pa m pa t konnen non chèf la. Pa bay manti non Kalash, e mwen k t al rele w la wi. E mwen k t al sou kò w wi. Chèf la annik parèt li rele nou, li di l bezwen nou, epi w ap dòmi m al sou kò w m di w men chèf la vini, leve leve leve. Se mwen k t al rele w wi. Kounye a lè w di w pa konnen an la, ou pral mete m nan pwoblèm a chèf la? Koulè mwen k pral pase pou mantè a. Wi ma m ap sonje sa. M ap sonje pandan m ap dòmi talè a, gon moun ki vin souke m. Wi m ap sonje sa. Men m pa t tande sa l te di non. Ou konnen bòs mwen. M panse w ka konprann mwen chèf mwen. M nan fon somèy. Lè w nan fon somèy yon moun souke w, li p ap fasil non pou tande sa moun nan di w la. Wi, gon moun ki vin souke m men men m pa t tande egzakteman kisa moun nan te di m. Moun nan annik souke m epi m tande l di m yon bagay, m pa menm tande, m pa menm konprann menm, epi m di l wi. Apre sa m redòmi ankò. Ou ka eseye konprann mwen chèf mwen. E pa fòt mwen. Sa p ap janm pwodui ankò. E si se te anvayi ènmi an te anvayi nou? E si e nan gè n te ye? Ban m yon sèl rezon pou m pa fann tèt ou la. Di m yon bagay. Ban m yon sèl rezon pou m pa dechaje zam sa nan sèvèl ou la. E, e, de, de moun w ap pale yo, m konnen yo wi. Alò, m pa konn toulède non, men m konn youn wi. M konn dam nan. M ka montre w kote l rete wi. Paske m sonje m te kwaze yon moun konsa. Mezanmi wo adje mesye gen de bagay pou wè wi kounya la men tout granmoun kanpe granmoun fin abiye tout moun prè nou oblije paka deplase akoz de Ricky wè de koze mesye eskizem wi madam Henry avèk mesye Henry pou ti reta pou ti konplikasyon an eskizem wi m mande nou anpil eskiz. Non pa gen pwoblèm mesye Eric pa gen pwoblèm nap ka pran ti pasyans pou Ricky nou konprann sa nou ka konprann sa. Mezanmi woo Aria pitit ti nyès mwen sa w ap regle konsa kote w ye konsa lè fini sa k nan do w la? An sa k nan do m lan? On bagay pou peche pwason wi l ye, kòmsi on sòt de zen pou al peche pwason nan lanmè. Kounye a se pechè pwason w ye kounye a? Lè fini kote w rete, kote w abite, ak kiyès w ap viv? Te kwè m konnen manman w mouri. Sa w ap regle konsa? Sa fè w pa tou ann al avè nou? Tou ann al avè nou? Wi, sa s on trè bèl kesyon. Pandan w kanpe la n ap fè ti pale a la. Poukisa w pa ann al avè nou? A kiyès ou ye? Ka kiyès ou ye bò isi a? S on timoun ou ye, tifi w ye ankò. Kote w rete, sa w ap regle bò isi a? Poukisa w pa tou ann al avè nou? Ann al non. Ann al avè nou. Wi vre Aria, mwen m wè sa Eric di a enpòtan anpil wi. Poukisa w pa al avè nou? Poudayè ou pa gen pyès fanmi w bò isi a. Sa w ap ret fè? Ann al avè nou non. Dayè se ti nyès mwen w ye. M t ap pran swen w tankou se te pitit mwen. Mèsi anpil matant, mèsi anpil tonton Erik, paske nou panse avè m. Men nou pa bezwen enkyete nou pou mwen. Kay papa m m ye, m jwenn papa m kounya. Se ak papa m m ap viv kounya. Madanm, te kwè Anèt pa t janm konn kiyès ki te papa Aria. Li pa di l jwenn papa l. Papa, m ap poze yon kesyon. Tankou la, lè manm di l pral fè yon bagay, epi w pa vle l fè l, sa w konn fè? Sa w konn di l pou anpeche l fè sa l te di l pral fè a, pou l pa fè l ankò? M kite l fè l. Dayè manman w pa janm gen tò non. Manman w toujou gen rezon wi. Manman w p ap janm di l pral fè yon bagay pou l pa bon non. Shit man! Ah, m fè kaka. Fwaye a kraze. Ricky ann ale ann ale, pran malèt yo ann ale, nou anreta. Ok mesi, se jan m di nou an, m kwaze a moun sa yo deja. Yo te 2, dam nan avèk yon lòt mesye. Pandan machin mwen te pran pàn nan blòk anba, epi m t ap mande enfòmasyon si yo pa konn kèk chòp mekanisyen tou pre a. M t al a machin nan, epi yo te di m non, yo pa konn mekanisyen bò isi a, se devan la yo soti, swadizan ta sanble kay yon pastè. Men sa n ap fè mesye? Operasyon an senp. M ap annik al nan zòn nan, epi m mande nenpòt moun kot kay pastè a ye. Epi kay pastè k pi pre nan zòn nan, n ap anvayi l. Fòk nou san pitye. Nou konn deviz nou deja, etanke Taliban, nou dwe frape fò e nou dwe frape an premye. De moun sa yo enpòtan anpil pou gran chèf la. Kòm nou ka remake, gen youn nan yo, ti nèg la, li ame. Nou sipoze aji san pitye, rapid, epi frape fò avèk presizyon. Èske m klè? A vos ordres, chef. Ou pa tande Kalash? Ou pa ladann? Hum? Nan kisa? Ah ok. A vos ordres, chef. Kòm se Kalash ki gen kontwòl moun yo, pou lenstan, se li k ap dirije operasyon an an absans mwen. M gentan prepare machin nan pou nou. M met zam dèyè a, m met minisyon. Men avan n deplase, teste yo avan. Oke? Deplase nou. Ann ale mesye. Sof ou menm Kal Anri. Poko desann non, pa desann. M gon bagay enpòtan pou m di w. Mwen menm ou rele a bòs la? Mwen menm ou di pa desann nan? Wi, egzakteman, ou menm. Vin jwenn mwen, avanse sou mwen. Men mwen wi chèf la. M gon misyon espesyal pou ou. M ap konfye w misyon. Men, fò gen grenn nan mouda w. Èske w prè? Èske w ap kapab? Oh shit! Tande bòs la mesye! Sa w ap di konsa zozo m? Ah zozo m mwen, ou pa konnen Kal Anri toujou prè? Ou pa konnen m toujou prè pou m egzekite lòd ou zozo m? Sa w ap di konsa? Sa nik rele Kal Anri, a nik di e Kal Anri tande, vin fè sa, vin fè sa, vin fè sa. S on plezi mwen wi. Ok ann pale zozo m, ki misyon w gen pou mwen la? Lè fini bese vwa w, ou pale twò fò. Paske misyon an pa yon misyon lòt nèg yo dwe okouran. Men sa w pral fè. Nan dènye tan sa yo, Kalash pa enspire m konfyans menm. Bagay ou ka remake, lè m pase lòd, misye pa respekte yo. Lè m reyini nou, misye pa vin alè. Epi chak lè m ap pale, misye toujou ap dekoupe m. Bon, brèf, m pa konn sa k nan may misye, men fò m chanje sa. Fò m aranje sa. M pa anvi rive pi lwen avèk misye. Pase m pa konn sa misye ap maniganse, kisa l ap di nan do m, e ki pwojè l gen pou mwen. Men sa w pral fè. Nan misyon sa, Kalash pa dwe retounen vivan. Kèlkanswa jan misyon an pase, menm si m te jwenn moun yo ou pa, ou gen pou misyon pou tire Kalash. Ok bèl bòs, m konprann. Men, poukisa w pa annik tire misye w fini? Pa egzanp, pandan misye te la, w annik mache sou misye w ba l on bal nan tèt. Pase m panse ke se ou menm ki chèf nou, e antanke chèf nou, nou tout dwe w respè. Si w sispèk nou youn pa vo zòd, premyeman m panse w ka di nou sa. Kòmsi w te ka di nou, a, sa w fè a pa bon. Epi apre sa, si moun nan pa chanje, m panse w gen dwa pou annik mache sou li e pou tire l chèf la. M pa wè, bon, m pa konnen, men m pa wè. Kòmsi w bezwen voye l nan misyon apre sa pou fè tire l non chèf mwen. Antoulèka m pa konnen, men e sa m panse. M panse premyèman ou te ka obsève misye, ou te ka reprimande l, apre sa si l kontinye ou ta, ou menm a men pa w kòmsi ou ta aji avè l. M pa konnen, m pa konnen si sa m di a bon. Sof ke bagay yo pa senp tankou jan w panse a. Se vre m se chèf nou. Men pa bliye m gon tèt, m gon chèf tou, ki se nèg an wouj la, ki se pi gran chèf la. Gen de bagay ou pa konnen. Gen de prensip, gen de lòd, gen règleman ki etabli, fò m respekte yo. Bon, brèf, èske w aksepte misyon an ou pa? Ok, pa gen pwoblèm chèf mwen. M aksepte misyon an. Paske w konnen tout sa w di m, m toujou a vos ordres. Ou di m, kèlkelanswa jan misyon an pase, nou te mèt jwenn moun yo, nou te mèt pa t jwenn moun yo, pou m tire misye. Egzakteman. Kal Anri, se ou n ap tann wi. Tann dat sa, sa w ap fè anlè a toujou? Ale non.